Konnen m p ap pran nan fè nwa, cheri. Paske live aswè a la, nou bezwen tout moun nan limyè. Ou manke fè m nan ale nan zen wi. Kòman? Nou pa tande w non. Ou manke mete m nan zen. M manke mete w nan zen ak kisa? Non, paske m t ap kontan yon lajan la. Oh, m pa tande w byen non, nou pa tande w non cheri. Oh, Bondye. Ou ka mete kamera pou nou silvouplè? Yes. Ok ma chérie. Mezanmi pase nan challenge anlè a mezanmi. M pa tande w byen non ranje mikwo a. M anfòm, ou tande m kounye a? Yeah, m tande w. Yes, ou vini la paske w ap chache yon ti zanmi oubyen yon menaj? Non, sèlman pase m salye w. Ou te pase kisa? M te pase salye w. Ok, cheri, si w ap pale cheri, kòmsi m pa tande vwa a byen. Ok, ou tande m kounye a? Yeah. Ok. Ou te pase salye m? Yeah, m ap swiv ou lontan, lontan m konn koute live sa, lontan, lontan sa. Depi lè w te fèk kòmanse live. Lè w te konn fè live, tankou lè fi yo ap pale dezòd. Yeah, m te konn moute sou live lontan, lontan. Ok. Aprè sa, sa w regle? Anyen, m la. Kote w branche nou la? Mwen Repiblik Dominiken. Ok, ou fin salye m cheri? Sèl salitasyon ou te pase ban mwen la? Sa w vle m fè la? Sa w vle m fè? Mwen men nèg m ap bay isi an. Ou gen mennaj? Sa vle di konsa, yon moun k ap moute pou danse tou bagay. Ou vle, w ap ban m yon ti konpa? Ou vle m ba w yon ti konpa bebe? Ah cheri. Si gen moun la ki vle m met yon ti rabòday tou piti pou n wè sa madam nan ka ban nou la. Nou pap gen pwoblèm non, mete dife wi, si yo vle wi. Ase live selibatè map fè. Of course cheri, non, non, tann yo. Si yo vle wi. Depi yo vle la rapid vit, banm tou chache youn la. Depi yo vle la rapid vit, m vire ba yo la wi. Si yo vle wi.